Nou nan Chanbelan la, sa se kay kèk moun ki kraze n ap fè w viv. E m pral fè w viv tou kote moun yo ap viv apre tranblemanntè a. Men lari an, alò nou ka konprann sa, se vrèman konplike, se vrèman difisil. Sa se ti tant ke moun yo fè pou yo kapab siviv. Nou kapab wè sa, se vrèman konplike nan Chanbelan. Moun Chanbelan yo bezwen èd tout moun, ou menm ki se moun Chanbelan k ap gade videyo sa, pataje li, fè l rive jwenn lòt yo, fè l rive jwenn otorite yo, pou yo di yon bagay, pou yo fè yon bagay pou Chanbelan, paske bagay lan vrèman konplike la nan Chanbelan. Gade kote moun yo ap dòmi, gade la, se lari an. Se vrèman difisil. Se vrèman konplike, se vrèman di. Ann rive pataje videyo sa, fè moun wè l, fè moun yo viv li pou yo ka wè l, fè pitit Chanbelan yo wè videyo sa. Se vrèman konplike. Men lari an la, epi men kote moun yo ap dòmi. Se vrèman konplike, se vrèman di.